Salut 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 se zanmi paw Francky nou retounen lakay ou ankò pou yon lòt videyo. Nap di mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo, tout ansyen abòne yo, tout moun ki pral gade nou ki pral fè konesans avèk nou sou rezo a. Nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou pou n di konsa, kisa ou dwe konnen avan w marye? M te di kisa aprè, kisa, gon videyo pase ke nou te fè ki gen relasyon avèk sa. Ok mwen kounya nou di w kisa w dwe konnen avan w marye. Avan w marye, fò w konnen ke ou menm ki se jèn gason te konn manje nan lari, ou pa ka manje nan lari ankò. Lè w gen ti kòb ou, se nan restoran w te konn ale, ou pa ka, eskize m, ou pa ka ale nan restoran ankò. Lè w marye, kòb ou se bay li lakay la pou fè manje pou ou. Sa pa vle di ke pandan w sou wout la ou wè yon bagay ou vle achte ou manje ou pa manje l. Ou ka toujou fè men al plen vant ou nan lari epi lè w rive jan w te lè w te selibatè a epi ou rive sou kabann ou ou lage kò w kouche w dòmi ou la pou demen si Dye vle ankò pou fè menm bagay la, pa gen bagay sa ankò. Paske lè w fin marye, ou gen yon fwaye, ou sipoze kontwole bagay yo. Lòt bagay ankò ou pa ka fè, lè w fin marye, ou pa kapab ap fè de twa jou ap dòmi nan la, ap dòmi deyò, ou pa dòmi lakay ou. Gen sa, gen ka espesyal, si se nan travay ou ale, se konsa travay la ye, ou kowòdone avèk madanm ou, pa gen pwoblèm. Men ou annik leve ou pati, ou tou rete nan fèt la, ou la pou demen si Dye ve a, pa gen bagay konsa. Ou al kay zanmi an ou tou dòmi pou demen si Dye ve a, sa pa gen bagay konsa. Ou gen yon moun ki avèk ou nan kay la kounye a la, ou sipoze pran bagay yo oserye, ou sipoze respekte prensip fwaye a. E lè ke ou gen madanm ou marye nan kay, ou pa ka tout tan se moun k ap vin lave pou ou. Se moun k ap vin netwaye kay ou pou ou, menm jan w te konn ap fè l avan an. Nou ka kowòdone pou nou chwazi yon moun wi vin fè sa pou nou si nou pa kapab, si nou pa gen tan, men, se nou gen bagay se nou k pou fè yo. Sitou lave, lave kilòt madanm, lave slip mesye, bagay sa menm si w ta gen moun k ap lave pou ou lakay, bagay sa yo sipoze rezève, se madanm ou oubyen ou menm ki pou lave yo. M kwè nou konprann. Nou konprann trè byen, pa vre? Sa vle di, gen yon seri de prensip nou sipoze respekte yo nan fwaye a lè nou marye. E lòt bagay ke ou dwe konnen ankò, e pa ti, e pa ti prensès ankò ti prens selibatè a ki la. Pou di konsa lè w fin marye avèk yon moun, nou pral nan kay ansanm, se viv nou pral viv ansanm, m pa ka lave veso, m pap fè anyen, m rete nan telefòn, zong m ap fè, lòt la ap bourike. Pa gen bagay konsa. Se yon kesyon de met tèt ansanm, inyon ansanm pou nou fè yon bagay ki dwat, ki bon pou fwaye a. Lè ke ou marye, ou te gen pil zanmi avan ki te konn ap vin bay blag lakay ou, fè tout jounen an ou pa fè anyen. Pa gen bagay konsa. Ou gen responsablite madanm ou, madanm ou gen responsablite ou menm, si nou pako gen timoun, pou youn pran swen tèt, pran swen lòt, pou youn veye sou lòt. Pa gen kesyon pil band ap vin fè lakay ou, pale anpil, pran jounen an, fè bri, bagay, pa gen bagay konsa. M pa di zanmi pa ka vin lakay ou, pa ka vin wè w, men e pa menm jan n te ye lè w te selibatè, tout nou zanmi fè jounen lakay ou, nou fè fèt lakay la, epi tout bagay gaye, tout veso gaye, epi aprè tout zanmi ale, tout bagay rete gaye. Pa gen bagay konsa. Non, pa gen bagay konsa. Yon zanmi ka toujou vizite w, nou pale, nou dyaloge, nou manje ansanm, epi bagay la fèt nan nòm. Sa vle di, se tout bagay sa yo ke m te pote pou ou nan videyo sa, ki moutre w. Gi, enben lè w marye, bagay yo pa ka rete menm jan. E pa bliye abòne avèk mwen. Men m ap mande nou pou ki rezon nou pa vle abòne? Èske se peye pou m peye nou ankò pandan m ap ba nou bagay sa yo? Oubyen, kisa pou m fè pou nou abòne? Yo toujou di Ayisyen pa renmen sipòte Ayisyen. Fè m wè l la. M ta renmen pou nou fè m wè e di sa yo di a se manti. Abòne ak chanèl la. Li pap koute w on goud non, sa menm pou abòne. Li pap koute w on goud. Klike abòne. Retire l sou pèsonalite, mete l sou tout videyo. Paske si w mete l sou tout, w ap wè tout videyo m lage, w ap jwenn yo. San kase tèt. Se te zanmi pa w Francky. N ap wè nan lòt videyo. Tchaw tchaw.